Priyè aswè di samedi 10 juillet 2021. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Que nous dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Daniel 3, verset 17. Bondye n ap sèvi a, wi, li kapab delivre nou. Egzòd 14, vèsè 14. Rete an silans, Letènèl ap konbat pou nou. O Pè adorab, ou menm ki te sisite nan salmis ou nan sèvitè w David, ki te ekri Sòm 23, ki te di ou se bèje li. E wi, Senyè, ou se bèje nou, ou se bon gadò. A Senyè, ki bay lavi ou pou mouton yo. Nou konnen si nou genyen w, nou pa manke anyen. Si nou kwè nan ou, Senyè, nou pa manke anyen, paske ou se Dye dè dye, Senyè dè senyè. Ou se tout pou nou, Senyè. Nan maladi, ou toujou la. Nan kidnapin, nan pwoblèm, nan aksidan, ou toujou la. Menm nan prizon, menm nan sanatoryòm, tout moun kapab bliye nou, men ou menm ou toujou la avèk nou. Menm lè manman, papa te ka abandone n, men ou menm ou toujou la, Senyè, ou pa janm kite nou. E pa janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi w pou yo sòti wont. Nan aprèmidi sa, kote nwit la ap rapwoche, Senyè, nou leve nan pla men beni w, peyi Dayiti, pèp ayisyen, Senyè. Nou leve nan men w, Senyè, migran ayisyen. Sa yo, Senyè, ki ap travèse de yon peyi a yon lòt, anpil fwa ilegal, vi yo, Senyè, ekspoze. O Dye damou, nou remèt yo nan pla men beni w. Menm lè nou konnen se pa yon bagay legal y ap fè, men Senyè, pawòl la di, Miséricorde règne sur la justice, konsa nou mande w gras, mizèrikòd, Senyè, pou sa yo ki nan vwayaj ilegal k ap pase des lieux solitaires, des lieux dangereux, o Dye damou. Nou remèt yo nan pla men beni w. Pale pou yo, aji pou yo, kondwi yo, Senyè, pwoteje yo, tanpri souple, selon konpasyon e mizèrikòd ou genyen pou nou. Pa trete nou selon sa nou fè ki mal, men trete nou selon konpasyon e lanmou ke ou gen pou nou. O Pè Sen, nou remèt ou limanite antyè, Senyè, koute kri nou e akòde nou yon bòn nwi, o non de Jezi. Amèn.